Nan kad repòtaj espesyal ke m ap fè la, o nivo de Ladig kote nou ye a la, nou konnen aks sa ki bloke depi kèk tan, depi apre pasaj tranblemanntè 14 dawout lan. Jodi an, fè 3 jou depi yon lapli, bon, ann di depi dimanch swa, yon lapli ap tonbe o nivo de depatman Grandans, ki koz rivyè Grandans lan li desann. E madan Sara sa yo ke n ap gade la, se de moun ki bloke depi petèt, m pa konnen, plizyè jou, depi yo bloke la kote yo ye a la. N ap gade yon kamyon ki gen ansanm de machandiz ladan. Sa vle di se de machandiz ki pral gate, si rivyè a fè 2, 3 jou, li pa nòmal, enben tout machandiz sa yo ap gate, e madan Sara sa yo, se de eskont ke yo pran pou yo prete ti kòb, pou yo ka achte machandiz sa yo pou yo al vann nan Pòtoprens, pou yo ede moun Pòtoprens nan yon sans, epi lajan li menm li pral tounen pou ede fanmi yo. Medam, nou la, nou bloke la, depi konbyen jou nou la? Nou gen 3 jou la, 3 jou, 3 jou. Ki kote nou soti menm? Nou soti Mowon, nou soti Chamo. Men kisa nou pote, ki kote nou prale? Nou pote bannann, yanm, bagay, men bannann nan yo fin mi. Men bannann yo mi nèt la. Nou prale Pòtoprens. Nou prale Pòtoprens, nou pa ka ale. Nou pa ka ale. 3 jou, menm manje, menm kòb, menm manje, nou pa gen nan men nou pou nou manje. Yon sitiyasyon konsa, nou remake l pandan plizyè mwa la, o nivo de Jeremi, chak fwa ke rivyè a desann, nou bloke la. Wi, nou bloke la. Chak jou ke chay yo gaspiye la, chay yo bloke la. Men n ap gaspiye, n ap pouri. Nou pa gen wout pou n pase. Men kisa n ap di ak dirijan yo? Paske dirijan sa yo ki ap dirije nou la, se ti kòb lè n achte yon bagay lan yon makèt oubyen lan yon magazen lan vil lan oubyen lan peyi an, ki al kontribye kòm taks pou peye dirijan yo. Kisa nou menm n ap di a dirijan sa yo ki pèmèt ke depi kèk tan la nou bloke o nivo de depatman an? Vini se ti kòb prete ki nan men nou, nou pa konn kisa nou fè. Kòb biwo ki nan men nou, dirijan yo, fò yo aranje yo pou yo fè pon an pou nou, pou nou jwenn pou nou pase. Pou nou pase, paske nou fin Fò nou gen wout pou nou pase. Mezanmi, pou wout, depi tan sa, n ap pase mizè, nou dòmi, tout kòb fini nan men nou, timoun lekòl nan men nou. Debake, nou pral debake kamyon pou n al fè transbòde ankò, e nou gentan peye yon lajan, mezanmi, kounye a pou n al debake machin nan ankò, ti kòb eskont la, men chay la fin Chay la fini nan men nou. 3 jou nou gen la, nou pa dòmi, menm twalèt respè nou pa fè. Pa gen wout. Antoulèka, se sitiyasyon sa pou Madan Sara ki atravè depatman Grandans, ki lan plizyè, Ebyen, kote, èske gen kay la? Wi, zòn sa se yon zòn ki pa gen kay. E se yon sitiyasyon ki vrèman konplike pou moun yo. Ti tapi n pran nou ouvè sou tèt nou. Yè swa nou bat ou fredi la, m konnen nou pa t ap chape. Fredi sa nou bat la yè swa. Nan mitan lari a n dòmi. Se vrèman sitiyasyon trè konplike, trè difisil pou Madan Sara ki atravè 8 komin ke m sot di talè a, tankou. M pa konn sa pou m fè, anmwe, m santi m ta rele ansase, m santi m ta rele. Bon, antoulèka, se sitiyasyon konplike sa. Sa vle di, lè n gade, atravè 8 komin nan depatman Grandans. Pa ka jwenn solisyon, n ap rele anmwe, pa gen Leta, pa gen okenn gouvènman. A nou pa kapab ankò nan Grandans. A e sa n ap pran la, fò gon pèp, fò gon yon revolisyon. Fò gon Leta ki yon chanjman pou nou. Ti yo mete pon pou nou, yo fè enstalasyon, yo voye kaka, yo pa janm mete pon. Men yon pon la pou yo travay ladan l, yo pa vle travay nan pon an. Pou yo ta ba nou wout kote pou n pase, n ap pase mizè, timoun nou pa ka al lekòl, y ap voye timoun yo tounen. Si nou pa gen lajan pou n peye. Monchè vye grenn bannann nan li mi lanmou, li pouri lanmou ou pa ka vann li e jete w jete l. Wi, y ap voye papye ba nou pou ti kòb eskont. Nou pa konn kisa pou n fè. Monchè bout yanm nan e pouri l pouri lanmou e jete w jete l, ou pa ka vann li. Bon, se kri, se kri madan Sara o nivo de 8 komin nan depatman Grandans ki bloke la. Lè nou pran komin Mafran, Moron, Chanbelan, Dam Mari, Anzèno, Lèziwa. Nou pran Bonbon Abriko, enben se Jeremi egalman pa seksyon kominal ki itilize rivyè Grandans lan pou travèse. Sa vle di se 8 komin nan depatman la ki bloke chak fwa ke rivyè Grandans lan li menm li desann. E se yon sitiyasyon trè konplike. Ou imajine w kantite de moun n ap gade la, kamyon ki la, e kamyon sa yo pa gen kote pou madan Sara yo kòmsi yo dòmi. Ann di leswa lè lapli a t ap tonbe a la, e n ap gade tout aks sa la, se pa kote ki gen kay ki pre kòmsi moun nan te ka al dòmi, mande pou al dòmi, e se lon raje. Sa vle di se yon sitiyasyon ki trè, trè konplike. Pandan ke majistra vil Jeremi an, li menm, li chita sou 2 bòl glas li, sa pa enterese l pou ke li menm li ta fè presyon pou pon Grandans la. O nivo de delegasyon menm bagay la, lòt otorite yo nan Grandans kòmsi yo pa bay sa regle anyen pou yo, ki mele yo madan Sara yo tout pwodui yo gate, se sa kòm sitiyasyon. Nou pa gen leta, nou pa gen moun k ap regle anyen pou nou. E lè Jezi Kris vini l ap di yon mo pou nou. Kòm Bib la di n trè byen fò l gen pou l vini. E kwè bèt nou ye madan Sara se bèt nou ye, se bèt nou ye, e mizè n ap pase nou pa gen moun k ap voye je sou nou, nou pa gen moun k ap ede nou, se sèl nou menm. Lè n al prete yon ti kòb eskont, n ap degaje nou nan lari, kounye a la kòb la fini nan men nou, li depa fini nan men nou, nou menm manje nou pa ka manje. Depi yè nou la, si nou pa gen yon goud nan pòch nou ankò, sa nou te gen nan men nou li fini. E mizè n ap pase nan lari. Nou pa gen moun k ap panse a nou. Antouka, se sa kòm sitiyasyon, e jan nou di a la atravè Jeremi. E la se o nivo de Ladig kote vrèman moun yo bloke la. E chèf leta, nou pa gen chèf leta. N ap mande a otorite yo vrèman sou kesyon Ecoma pou kesyon pon an, fòk yo mete yon presyon pou omwen gen yon bagay ki fèt pou kesyon pon flotant sa ke Ecoma li menm li sipoze fè pou moun Grandans yo.